JD sa ti nèg Okap la ptin. Lave men, fòk nou lave men. Lave men, nou pa pran kowona. Viris kowona a li bay yon maladi ki rele kovid 19. Sentòm maladi sila a se tous, grip, gòj fè mal, fyèv, eksetera. Alò, gen plizyè fason ou kapab kwape maladi sa a. Kenbe anviwònman kote n ap viv yo pwòp, lakay nou, katye nou, machin nou. Pa bliye se 3 kote nan kò nou nou kapab trape maladi sa a. Tankou zye w, nen w ak bouch ou. Se pa san rezon otorite lokal yo di nou fòk nou lave men n ak dlo pwòp epi savon. Evite foul yo, limite sòti nou yo, pa bay ak pran lanmen. Pwoteje moun ki aje ak ti bebe yo. Pa menase ni imilye moun ou remake ki gen viris lan. Si w remake yon moun ki gen sentom sa yo, rele nan 116 oubyen 20 20 oubyen 20 20. Lave men, fòk nou lave men, fòk nou lave men, lave, lave men, nou pa pran kowona. Fò n lave men an pwòp. Fò n toujou lave men an, fò n konn kòman n ap lave men an. Se pa annik lave men an, fòk nou lave men an, pran lave tout fant men an. Nou pa gen dwa lave men an, fòk nou byen lave men an lè n ap lave men an. Nou wè kòman nou lave men an? Nou wè se konsa w lave men. Se pa annik lave men an, se fò w lave tout fant men an. Oke? Yeah. Se konsa pou n lave men an. Ok, kolòn.